ekip garikoni ak ekip konsey presidansyel lage nan goume pou zon nan New York. Oh oh, y ap batay pou konen ki eskap pase pi bel nan 79e Assemble General Nasyons Uni. Oui, sa ap kouri, selik pou palan van sou tribune, se moun chef peyi ya, ok bref. Frense se bieneme, yon lot kote, Il y a bataille pour connaître qui est ce cap croisé ensemble avec officiel l'autre pays pour m'aider grandir. Oui, Mosso Bot reste pour la police. Adjilé pas balle tête languette ou connaît bagaille déjà. Rikoni, ansama vek de prezid dan a konsey prezidansyel, mette ansama vek tout lot soufnan chou aksyelman la ki nan Nouyok, la gen nan Goumen Pouzo. Ou konn kwa man bagay lai? Pendè ke yo ap Goumen Pouzo, ki eskap souse plus, ki eskap jwen plizo, ki eskap get akraze pou la lechèchon lot, Se sa ka pregle pwiske jiska prezen Haiti poko devan senan Haiti poko devan nan bouche politisyen Nan tout aksyon ke yo ap pose Se pa Haiti sa batay pou l'rankotranseman Vek prezident Intel pou l'multipliye kontak Sa batay pou l'almonte sou tribi Nasyon Zuni pou l'di Se lik prezident peyi da Haiti Men blye si peyi la Gen l'insekirite fatra tout malprop Te net ap pase la dan Nan mouman na ap pale la Ego kesyo trafiko gan hm. Mesdames, Mademoiselles et Messieurs, bataille en faite ça cap cherché grandirie, parce qu'on connaît le fond de ça. Il n'y a pas de capacité pour pou planifier les choses. Si vous allez on un l'autre dirigeant, okay? pour dire, mais ça me gagne la caille, moi, mon cher, comme étant donné qu'on est dans tel domaine ou puissant, qui a qu'on est capable de joindre 50-50 pour bénéficier, moins bénéficier tout. OK ou pral exploite tel bagage et puis m'a joué tel bagage non mais ouais et puis wapban comme. Mais non, il n'y a pas de temps pour réfléchir ça parce que si ça gagne dans la caisse l'État, c'est déchappié et wap déchappié elle, il y a aide pour courir ça et il y a volé. comprendre, on pays pour l'argent, on pays économie pas pas bon même, et puis toute la journée ou il y a des politiciens qui a cité dans la corruption, tandis qu'il n'a pas marché mandé. E defwa la jan yo fè nou kado wa, diswa pipiti pase sa politisyen oliga korompi yo, yo ap volè nan peyi da iti. Ou kompran, telman nou san wot wè. Oui? Sa kap chèche, moso jile pa bal tèt langèt pou la polis pase. Si yo kwa zan seman vek responsab la chine Taiwan, e pou site sa ou sen ba, Kore tou, moun sa yo pi kout, Koun ya la, le yo pote ti et, si et do pa kadzi yo men ki saiz pou yo fè se kado yo ap fò kado, vyan bay pa gezo. Ebe yo kone, polisiye haisyen yo, yo pa telman tro <coughs> chetif, konti jan wo, menm sou eh, yo gontay ki mwa yen men vant lango pase yo manjan pil diri nan la ria, koun ya la, le yo mette ti si jile ya freze, se biene me, ti jile ya bayo sou, te plombrik membre le yo jile, te planget, e so kompren. E, Polisye ya, lèl metel, se me ziti fante l'estomak la. Ki kouvri pase, bonke ya nan la ri, bon sa nan la ri, tout pase. Jilea tropiti. E jilea pa ka chita la pou l'tache, vante lonti jan detire, lèl konsa sa kikin be. De bon jilea l'oblige retire, se kom si l'pase ra, se tan kon ba avet li metel. Ou pa ke ti ba avet ki, euh, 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 ki sou la polis. E kom etan done, li gen ti bay ki jide van, ki diferan seman vek bavet, me fukore li yo jile tet langet, pase li bay yo sou tet lombrek yo. Vant polise yo gwo, yo wò, yo papi ti frezi se. Se mache nap mache mande, nou pa janm deside, pran mezi chef nou yo, konen pa ane, men ki kote la ajan ap soti rentre pou kesyon sekurite nan peyi ya. Tout peyi ya batay pou renfose servis intelijansyon nou menm la ajan, se separe nou, separe lantre ou nou pou nou manje diri, pou nou men ale nan kafe, wè samdou la fè tchèk mou, fè, fè krey, epi men peyi ya. E mi fra se se so biene men, gen tou kap mache chèche mou so bot pou la polis, anso konen yo pap... e achite bagay nef mit nan piye chef yo, fwe ou trete yo an kokorat menm jan san mak yo, dirijan ou tre kokorat jan mdap di nou ye. Kouni ala, pwanda sebe te agari kouni ap mache goumen pou zo, sou tablot chef, prezident Louis Abinader, ansenman vek, William Uto, yo kwa ze frezise. Men gen divers renkont wii, Uto fe, ki te mwontre wiyo premye imaj. Yes, mwenam matmwazel ze mesye, la, la, C'est où qui qu'Ishita parlé ensemble avec le président Angola, ok Eh bien, Janou Abgadela qui ça e dit, il dit « Afrique doit exploiter les ressources liées et puis favoriser l'industrialisation verte, libérer le potentiel économique. » rencontre sa fête dans New York, frères et bien aimé, pendant que le ke président Kenya, ensemble avec le président Angola, Teshita Palais, le président Angola, tous les mêmes, pour pendant la plaider en faveur mobilisation pour équipement, soutien aérien pour force multinationale, vous comprenez <laughs> Voilà, il a plaidé pour nous. pou fos la. <laughs> li pa aple de pou lakali nou pou fos, sa basen nou pi vil nerat, nou pi gran goun baka kembe. Ou ifa ou tou ye ven nan vot nou, eti visye nou ye. E fransi, sebyen so, nemen, an dezyan tru tsa, se li menm ki ete resan, li di, li salye engajman Republik Dominiken, paske li soutni fos la. La li tansem avek prezident Louis Abinader nan New York nan chan motel. Evakyasyon medikal, Soutien, sekirite, founiti, ak troupe suplemente. Se sa ki atire, atensyon, troupe suplemente. Sa vle di ki sa? La Republik Dominikene pral augmente fons la pou nou nan peyi d'Haïti, bon. Se nap manche pran 10 la, 15 la, 20 la, eti visye nou, ye? Nou pa preg le zafen peyi, nou pa preg le kesyon, se insekirite la kay nou. Pou nou go plan sekirite, nou di men koman pou l'fèt? Dok, sa ge ant politisyen, se si se pa mwen l pa pase, ebe, eh kon nyan la. Ou to li menm la, jere sekiritan sa mwen vekabina de pou nou. <laughs> Kompren? Ou kapabwe, prezident remensye li pou kesyon soutien medikal, evakyasyon. Ou rappele ou denye man, leke soldat kenyate pran bal nan peyda iti se se domen yo te kouran sa mwen vel. Me, lekel troupe suplemente a la fraze se bieneme. Ge blak kap vin lak pa blak. Ha ah, ah. ha ha. Black cabin lac like, pas black l'amdou qui pas black la, si, parce que pour y'a pas noir non mais au dominicain <laughs> et moi moun e, babad voye tout même coulant samba y'a eu ont confus nous dans l'histoire n'a pas quitté voler n'a quitté tissus ou n'a quitté vicie n'a pas pris responsabilité nou. donc il remercie abinader pour tout supplémentaire pour capable renforcer opération pour favoriser la paix retourner dans le pays d'haïti ah bon la pe bral dounen nan peyi da iti, replik Dominikèn bral vwe soldat, mwen se sa, se sa, prezident Woutro di, troupe suplemente, troupe suplemente, sa l vle di. <laughs> pou, kade biye res fraz la ki di, pou renfonse operasyon, pou valorize la pe nan peyi da iti. Ha ah bon, stability in Haiti. You understand? Ok, prezise, Pendan ke ti renkont sa ap fet ansama vek kabinade, yon pale de Haiti, eske gen yon reprezentant peyi de Haiti nan espasa nan? Sak pase, yon ap goumen pou zo, gari koni ap goumen pou zo mkote. Et gale blan li men li vini folvin sou se zopal. Volta li men la batay, takouti shiwa wayo, devan ban nan. La gourme pour toutes ces boussoles ont bataille Et tandis que pays d'Haïti pour que j'aime devant vraiment problème pays a il a dit il a il a défend Haïti pour que j'aime devant jusqu'à présent ces poches ces affaires pas ils ont réglé. et puis mes réunions ont multiplié sous deux pays d'Haïti par qui on représente un pays là c'est quoi l'histoire qui est ce qui a l'autre l'autre pays doit la la hein eh? sous d'eux l'autre qui est souillé? est-ce qu'on se mettre pied est-ce qu'on c'est citoyen pays tout ça c'est manque de responsabilité c'est parce que nous go bonne politicien vicieux si m grand moun lakay mou pas vrai c'est pour surprise yon zanmi a vinn fem c'est problème moi on l'autre pas ka chita ensemble avec l'autre l'a discuter plan pour même pas au courant c'est quoi l'histoire E mi sak fowel kafel, se paske ou mette ou nan nivou parazit la, ou mette ou nan nivou restavek la, ou mette ou an esklave salo, an esklave volontè, ou mette ou an chè la kouwa, padan ke ou se mette la kouwa. Se normal pou lot sot kote ou soti, pou yo pase dwat nan figi ou, jan yo vle, nan mouman yo vle, paske ou son ti sousou, sou, son ti visyon, son ti volè. Pou e boule? E bien, pe pa isi, hein? Pada Abinader ap diskite pou renfose sekirite pou stabilite nan peyi da Haiti, you understand? Ebyen, fontia li menm, Lilage, des bras balancés. Claude Joseph, moi, tout se, ti yo tout c'est se là, il est tout Claude Joseph, ti il même venu la... Oui, e, bilan catastrophique, Premier ministre. Ou pas, Jean le dit, mais c'est quoi l'histoire Sous qui base Abinader Chita, ensemble avec responsable pays Kenya, il a planifié question troupes, évacuation, question troupes supplémentaires, etc. Sous deux pays d'Haïti, si pas responsable là. Là, ou ne peut pas ni tweeter, ni râler les oreilles à Binader pour dire, Hey, attention, Haïti pas qu'à tout nettoyer. Bon, il n'y a pas tout la seulement. <coughs> il ay, tout ça aujourd'hui, il l'a a En bas, vous comprenez, parce que chaque monde, c'est intérêt personnel, il y a Nous clés ça. Pendant que le ministre défense li en deux gouvernement, garantit qu'on la un bilan catastrophique, qui sa ministre en fait, qui action action posée dans 100 jours, ça y pour la sécurité ou l'autre pays pas qu'à dire ou comme ça la est aide ensemble avec une force qui sous territoire la caillou pas au courant de ça qu'a discuter entre eux Ils rencontre ensemble avec chef mission Jean le l'a convoqué l'a réglé sa qu'on connait c'est sous doyo maré complot Padantan sa, ekspen nan Nasyons Uni mette rapor deyon pou di zam akbal kap rentre nan peyi d'Aiti da jounen jodi ya, anpil nan yo sepa la Republik Dominiken yo pase, e gampil gad Dominiken, anpil soldat Dominiken an solda Dominike ki implike nan trafik zam nan peyi d'Aiti, da mele ansam avek le politisyen. pas de critiquer l'autre là qui paraît ici, mais faut qu'on ait ou sont échoué tout, parce que c'est nous qui le chercher chez Shelvin là en Samavel, lui-même n'a pas échoué pour contre lui, c'est nous toutes qui échouaient. Les envies, il y bilan catastrophique catastrophique mais nous-mêmes, nous sommes catastrophes, parce que nous, nous, nous sommes les chéchelles, nous, sommes Sans plus de sans nous pas de nous, Question pays d'Haïti, si pas c'est ce qu'il nous fait. Quand vous êtes ministre, vous pas géré, quand vous êtes même géré, son concours, volé l'avez fait, est-ce que vous avez le bilan positif? Comment va le passer pour le positif? Les gens qui ont deux gouvernement, ils ne contribuent pas. Les ou même qui aller chercher là ou pas contribuer ou camper ou critiquer et puis n'a pas manger dans l'état nous sous deux choix là n'a pas parler le mal c'est pour faire nous péter dans nom Jésus amen Frontier nous tant qu'on savonne quand des plus de six mois yon barrière lâché dans wanamette jusqu'à présent le pas qu'à monter poser question qui ça qui fait barrière pas qu'à monter nous quitter pays à tant qu'on savonne les dirigeants camper au doux comme ça c'est parce que si on monte la population Populasyon, dirijan yo ki ta supose pren de desisyon, populasyon a genan tet li pou l'fermen fontye a ankon. Donk kounya la, fwa kou komprenn ke dirijan yo pi visye, pi tisousou, pi kenanme, pi yon bati vant, pi alou famba wè ki moun de kapab employe ke populasyon a. population paysan, gé dignité 7 fois 70 fois que dirigeant parce que tout son paquet chez mange à sans dimension aux frères et sœurs bien-aimés. Comprendre bien. Yo l'autre pays pas qu'à collaborer, l'a discuter sécurité ensemble avec on l'autre sous nom et pour pas au coin ou pas dans espace pas contre, ça cap. dit qui compte l'a vie appliquer. Ça avait dit tellement le remon, tellement la pensée bien pour. Est vrai. ka le zon yon ton sos. E fra se sa so biene me li importan pou nou fay yon ti koute l'istwa pou nou pwemet ou kompran bagay yo. An pil fwa, ou koundan de Haitien kon ap di, Haiti te okupe la Republik Dominikène pou plis pase 20 l'anè. Dominikè, yo mèm, yo seman te fay ou fokoute okupe peyi da Haiti pou yo fè bagay yo en a en. Ou kompran? Ebyen, eh ki sa te pase? Sèt kèsyon de okupè a, sè pata Haiti k tè levon maten l'dilbra l'okupè la Republik Dominikè. Non, ki te mrakonto històre ki sa k te pase, frezi sè. Frezi sè, mjen emè, an janvye 1822, lè sa, se Jean-Pierre Bouaillet ki te prezid dans Haiti, des saline assassinen ki te pran Petion, nou ki te pran Christophe dans le Nord. Ebyen, eh misi e resevoyon lèt E let sa soti si, nan bureau prezident provizwa Republik Dominiken al epok, literele ose nou miyes de sa serif. Nan let sa, yo evite boye pou vin okupe la Republik Dominiken, paske nan mouman sa, Nan kagayib la, nan kesyon batay, nan kesyon lame, nan kesyon fos, relou ya, ayayay, se te aytil te ye freze se. Nan kesyon fos, nan kesyon pwisans, nan kesyon batay, nan kesyon teknik, nan kesyon met sekurite, nan kesyon met te, kolon de yo se aytil te ye. Fye, se pou di sa. Me koun ya la kote respes a pase. Hm. Kesyon sa. li mande reflechi. Ebyen, eh mèdam, matmoazèl, zè mèsyè, lè ou fin feboua e evitasyon wè, yo di ket, sel fason nou kapab kampe an fas menas espanyol yo, paske Republik Dominikèn se espay fra zè sè ki te kolonizèl. Nou mèm nou flanke la franson kal nou fèl kouri sankanson qui te C'est façon pour yon résister ensemble avec les Espagnols. C'est Haïti pour yon relais. C'est Haïti yon relais, vine bayon coup de main. Attendez bien, ça. Les lettres arrivées, Jean-Pierre Bois et écrit, parce que n'a pas tout fait, il la seul. Alors, il pas tout fait des pays, il sur l'île pour bien expliquer. Mèdam matmwazèl, zè mèsyè, kek jou apre, mbwayè pral repon prezidant Jose. Let sa te melongè, paske pou msoti la kay mwen, pou m alè okupè ou sou yon fòm, pou m proteje ou kont les Espanyol, fòk gen de kondisyon ki etabli. E mbwayè prantan lansam avèk tout ekip li, yo etabli kondisyon wè. An fevriye 1802, pep haisyen tan den miye, otorite sivil ak milite ramase paket yo, yo monte cheval, yo pike pou la Republik Dominikene. Le anrive an Republik Dominikene, prese sa bien eme, de manye pasifik, pou ke yo kapab ge kontrol tout kontrole tout teritoa, kontrole tout lanme, Sout kote net yo panse les Espanyol ka debake vin atake. Le Dominique yo we soldat Haitien yo ap pase rentre. Se konsa yo rete. Yo bat dravo, yo kontan. Yo kontan freze se so bieneme. Yo ap volan le. Yes, arriba! Yeah! Yo kontan pe pa Haitien. Paske la men indijen nan. Autorité dans le pays d'Haïti qui compte bataille, qui fait bataille, qui calé, puis gros à l'époque débarqué, vient protéger les dominicains. Est-ce qu'on entend des ça? C'est comme qu ça que vous a Jusqu'à ce que, vous avez vont et puis ils commencent à faire des ordres, et puis les dominicains viennent détester les Haïtiens. Mais ils ont été débarqués pour les protéger contre les Espagnols. C'est ça, bien aimé. C'est à genoux, ils ont été bienvenido. et pas comme ça on dit. Bienvenido. Si, au samedi, ils étaient contents. bat bravo pour les Haïtiens. Eh bien, les boye ont débarqué l'autre Il va le fait des hommes. va le railler les Haïtiens. Et de génération en génération, ils ont appris dominicain ça. Je suis toujours là pour bon mon coup de main. Mais ça ne me. veut pas dire pour venir faire des choses de la même Et mesdames, mademoiselles et messieurs, ça me remet à Dominique, qui est orgueille. Depuis les actions, ça finit par passer au destin. Yo, yo dit jamais, au grand jamais, des choses ça ne jamais pas répéter dans l'histoire encore. C'est une crise politique, la caille, dans l'année 1900. Elle yo. Yo chute entre eux, résout le problème. Depuis les Nations Unies créées, son seul voie, ils fait mission en République dominicaine. Depuis les Nations Unies créées, frères et sœurs bien-aimés, il faut fait plus de missions dans le pays d'Haïti. Ils ont fait plus de Et actuellement, ça qui est là, qui s'efforce, non onusienne, sur route pour changer. Ave di nou pral sou, ne po 12 misyon nan peyi da Haiti san oken rezultat. Paske nou kon paket dirijan, le ori ven nan gran asemble pou mete Haiti devan pou rezout yo problem. Eme se de zo yop kouri, se zo yop machecheche, o liye, yo kompran dimasyon problem nan. Paske fok go ekzamp ki trase nou pakak kontin yap desen bi ba. Il y a bataille pour passer passé belle, et tandis que nous tous séchés, c'est des zones. Nous ne sommes pas chambelles, messieurs. Parce que pays nous est difficile, ce n'est pas un modèle discussion, ce n'est pas un modèle de discussion. Les supposé à bouillir actuellement, la peuple haïtien. La République dominicaine, c'est un peu Haïtien foule volé, e, mesdame, Et mesdames, mademoiselles et messieurs, les gens comportement dirigeant nous. Oui! Où est-ce vous la République dominicaine, Brésil, Sans forcer vous à prendre. Sans forcer vous à prendre parce que les dirigeants, ils focus sur le volet, ils dans l'État. Et puis, ils avez l'aide de l'autre côté. Ou pas soin de tout. Ce qui est la c'est que vous gaspillé pour avoir tant ki de gens qui ou Qui sont des Vous sont petits vous sont petits vous sont parasites. Non, ils sont déchets toxiques pour la terre. Non freze se bine me kote sa nou pa ka di la. Oui, ou son deche toksik, ou son fatra, e pa ne pot fatra nou fatra ki pa ka itil, kap detu la nati. Pas ko pa ka itil tet ou pa ka itil peyo, ou pa ka itil atraver le moun otye. Sel sa ou ka fe, se pot eviris, ou pa bon. Ou pa bon. Kade nap konstu kanal pou jiska ske kanal fin, konstu freze se. Dlo ap pou zete moun ap fe di ri. Moun defen, pardon, tret, tout qui était chef quand tu as supposé camper peut défendre nous en pardon, où elle plus sous-traite, plus sous force souffrée, plus sous-baille pays à faveur pour tout pizir. Pendant qu'il a massacré Haïtien en République dominicaine, Ariel lui-même l'a honoré lui-même. Pendant le a sous-tribué Nations Unies il l'a dit Haïti-Guédois, et pourtant l'a manigance ensemble avec le chef de l'autre pays pour dire « fermez les frontières ». Tousa, se paske nou aksepte yon paket visi, yon paket vole, yon paket asase nan tè ton peyi. Li pa fè sens, fò nmète frè nan de zòt sa. Se sa k fè mdou mouman an freze se, se mouman revolusyon wè, kle. Mouman se pa mouman pou ap domi. Mouman se mouman pou file man chè tou debò. Ou, jan l'vini fò k apren wè. Jan l'pare tè la freze se fò degaj wè, fò se vi wè. Kle, paske gè de bagay ki te kon ap fèt an ba tabè, Ce n'est pas pour 100 raisons, Dieu nous vient nous n'a nous comprenons que depuis 1900, jamais, depuis plus de 38 ans, la démocratie dans le pays d'Haïti, c'est toujours Mani Getsa ou Kalfet, dans les Nations Unies, l'OTAN, des gonceries de, de nez qui quittent le pays, les sous nous, Haïti, ce n'est pas jamais Haïti qu'on mettait devant. Mais c'est plutôt, ça fait poche ou à le régler, ça fait famille, ça fait Je ne dis pas, la réalité est devant nous, mais nous-mêmes, que ce ça que pêché a fait premier coup de roche là. Même s'il y a quelqu'un qui l'autre, ça n'a pas de sens, mais c'est tout, tout net ce volet. Il ne faut pas faire exception, il faut tout le même panier. parce que y a quelqu'un pour l'autre. Là, il y a pour l'autre, pendant qu'il prend pause, et puis bon, c'est bien aimé. Et puis, il que ça le danger et puis le camp est derrière, je ne pas l'autre.